Wè nan lavi sa, piga w janm imilye moun ou pa konnen. M pral montre nou sa k pase e sa k rive yon gran kontabilite, yon òm dafè. Se yon sèl fason ou kapab fè moun renmen w e aprann apresye moun tou. Lè w wè yon moun ou pa konn kiyès li ye, piga w imilye l nan lavi. Mesye avèk bab la ki vin achte yon pizza. Mesye a kòmande pou 5 reyas pizza. Ebyen lè l pase l frape misye. Misye di, O! Poukisa w frape m konsa? Ou wè kostim sou mwen an, li vann pi chè ke tout sa w posede. Misye menm reponn, li di, Ebyen oke, petèt se ka menm bagay la w achte ansanm avè m. Eskize m, eskize m pou sa k pase a. Misye di, Kèt mesye! Mi vin deranje m nan travay mwen la. Ebyen misye rive sou kès la kote madanm nan ap vann nan, li di, vann mwen pizza. Madanm nan di, 3 pou 5. 6 pou 10. Misye di, enben vann mwen pou 5. Vwala le ka, madanm nan di, enben al chita, ret tann mwen, m ap pote l ba ou. Misye k pral chita, epi l rive sou tab la, patnè a k ta pral pran, patnè a bab la ki pral pran bagay pou l siye men l avan l chita. Men misye rale gwo laptòp li pou l fè wè, men l pa t panse sa k pral pase l. Ann rete gade, ann rete tande, nou pral wè sa k pral rive misye la, misye k t ap pran pòz li a kostim sou li a vann pi chè. M pral moutre w kòman lanati ka fè tout bagay vire. Ebyen sa k pase, yo pote pizza a, moun ki te kòmande pizza a anvan, se te mesye a bab la. Ebyen mesye avèk kostim nan twonpe l panse se pizza pa l la ki vini, pandansetan mesye a bab la li te pran pou moun fou a kòmande menm bagay avè l. Kounye a yo kòmanse manje ansanm. Nan lespri nèg òm dafè a, nèg ki rich la, nèg avèk gwo kostim nan, li panse misye se foure l foure men nan bagay li a, nan plat li l ap manje, wè, li gade l, li fè min, li di, kisa w ap fè m la? M achte bagay mwen pou m manje, apa w ap foure men ladan l pou manje? Kisa misye ap fè m la? Genlè misye pa respekte moun. Li pran youn li manje l, li pa okipe misye. Nèg a bab la di, e pa pa respekte moun non, m ap manje tou. E manje m li ye, m ap manje tou. Men misye a kostim nan poko janm konprann poukisa li di sa. Gon sèl moso k rete, misye a kostim nan vini pou l pran l. Lòt nèg a bab la pran l, misye di, o, m achte bagay mwen, m peye l pou lajan m, apa w manje plis pase m. Nèg a bab la di, enben, m ap separe l, m ap ba w moso. M separe l, pran moso sa a, w a manje l. Misye di, ki derespektan w ap fè m la? Ou wè m sanble menm jan avè w? W ap di m pou m manje l, m pran moso. Respekte moun tande. On gran chèf, on òm dafè tankou m, ou te ka vin peye ti moso pizza sa pou mwen. Si w grangou, di m pou m achte on lòt pla pou ou ankò. Enben, ann rete pou n wè sa k pral pase. Vwala le ka madanm nan ki pot pla pa l la vini. Misye di, non, ou te pot pa m nan vini deja wi. Madanm nan di, non, sa m te pote a e pou mesye avèk bab la l ye. Pa w la e kounye a l vini paske l te kòmande menm bagay avè w. O, o, se la misye ap fè sezisman. Misye kòmanse, lè l esplike l, li di lè w te frape l la, se te menm bagay li te vin kòmande ansanm avè w. Enben, la a misye tranble. Misye di, o Bondye, misye tranble, epi l kòmanse gade misye, l pa gen mo pou l pale. Li santi l wont devan nèg li pran pou malere a. Ebyen, ki sa k pase? Bondye ka montre w tout bagay, kòman lavi ka mennen w al chita sou menm tab avèk yon moun ou pa ta panse, yon moun w ap imilye. Jounen jodi a, si w gen yon moun nan lavi w ap imilye, m ta swete ou rekonpanse, ou reprann ou tande frè m. Ou reprann ou tande frè m, paske lanati ka pote tout bagay pou ou. Wè jodi a, misye santi l wont, li remèsye misye, moso l pa t vle pataje avèk misye a, kounye a l di, anben, n ap manje ansanm, kounye a li. Se la pou m montre w kòman lavi kapab fè w fè yon bagay ke w pa t janm atenn. Ebyen, mwen, misye l pa t vle manje ansanm avè l la, li pa t vle menm touche avè l la, anben kounye a l ap manje nan menm plat avè l. Sa montre w ke lavi prepare yon plas pou ou lè enmi an panse ou menm ou pral tonbe, epi se nan menm kote w wè l chita, li panse w pa ta chita, ou chita ansanm avè l. Si w te renmen ti mesaj sa, pataje l epi kòmante l, di m sa w panse. Mèsi, se te King Life. King Life.